Kòman w ye? M pa pi mal e ou menm? M anfòm wi pitit. Ou bèl, ou klere kote w al la? Dat m pa wè w. M la cheri, m poze. Sa fi chili fò menm. M konnen m la. Men ou fre anpil wi. Ou konnen. Tou de woz papa w amourez. Woz pa ye wouj. Bèl chapo woz ou. Wouj sa ye wi. Oh. Sa son chapo woz wi. Wouj li ye. Ou pa wè byen sa son woz li ye wi. Ou menm ki pa wè, sa son wouj li ye. Ann al chèche yon moun nou mande. Anben ann ale. Ann al chèche yon moun nou mande paske sa m wè a se. Sa se wouj li ye, li pa woz. Sa se wouj li ye. Sa son woz li ye. Se wouj li ye. Ey, mesye, mesye, rele mwen silvouplè. Bonswa mesye. Bonswa medam. Silvouplè, yon bagay m ap mande w la silvouplè. Ki koulè chapo sa ye la? M di l sa son woz li ye, li di m sa son wouj. Ki koulè sa ye? Nou deja pa gen papye nan peyi deja n ap vin anmède m la. Ou serye? Gade lè, depi yo vin Chili yo pa respekte moun. Ann ale vit. Pitit fi li ye la. Ann ale vit sa. Bonswa mesye. Bonswa. Silvouplè, yon kesyon m ap poze w wi. Wi, pale avè m. Silvouplè. Chapo sa nan tèt demwazèl la, m di l sa son woz, li di m sa son wouj. Ki koulè sa ye? Nèboule m sa pa lòt koulè ke nwa. Oh!